Men moun ki lage Fantom jodi a, ki fè Fantom lage. Afè anbasadè, whatever nèg ap pale, se yon òganizasyon ki lage m. M ap bwè gwòg mwen paske m te anvi bwè tou. Bann verite. Men misye, pa gad moun sou ap pale, misye, lè li pale avè m, di, ok, sa w di a sa. Men moun ki lage m nan, men. Men moun ki lage m nan. Men moun ki lage m nan. Pa okipe okenn moun k ap di yo ki lage m. Men moun ki lage m nan. Dwat. Dwat, dwat, dwat. Men moun nan. Ti gaga sou sa w wè a. Di w sa w ap di, di w pale avè nou. Bon, alò, dans un premier temps, n ap salye tout moun, espesyalman fanatik Fantom yo, moun ki t ap soufri, alò pa moun ki t ap fè sanblan non, moun ki t ap soufri, e pa moun ki t ap chèche views, e pa moun ki t ap chèche fè afè pa yo. N ap salye tout moun ki t ap soufri tout bon vre, ki te vle wè atis lan. E moun ki te rele m espesyalman nan enstitisyon ke m ap travay, ke pou n te wè sa n te kapab fè. Epi lè m te rive, m te wè se pa nòmal, sou 9 jou atis la ap soufri, epi m te mande pou m te fè yon entèvansyon, epi yo te akòde m li, epi m te chita, m te fè mennen atis la ban mwen, m pale avèk li, epi li eksplike m sitiyasyon an, epi m te di l bon. Pa gen pwoblèm. Alò, Fantom, ou konn youn nan bagay ki vrèman enpòtan nan sa, se ke depi lè m pale avè w, ou pa prezante m okenn badj. Egzak. Ou pa renmen l vre? Ou koupe pawòl la nan bouch mwen, e sa m pral di w. Paske, e sa m pral di w, youn nan bagay ki pi enpòtan, lè m rive m wè w, epi m di, bon, ou konn sa k pase frè m? Ou pa ka yon atis nan nivo sa. Yon atis. Anyen, okenn bagay konsa, epi sa fè m, nou te gen yon koneksyon e sa fè m plezi ke moun ou ye a. Alò, sa m vle di, paske m pa vle rete live la, m pa vin fè views ni anyen, sa m vle di nou, se ke se yon. Men moun ki lage m nan, tande. Men moun, talè, donk, men moun ki lage m nan, pa gen pyès kaka k lage m. Men moun ki lage m nan. Alò, youn nan bagay ki vrèman, ki pi enpòtan ke m vle moun konnen, sitou fanatik yo, sa ki vle wè byen, e pou Fantom, se yon pwosès, e gen rès bagay ki pou fèt toujou. Paske fòk atis la, frekansite sa pa fèt ankò, ke l ka rantre nan peyi a, sòti, sikile jan l vle, li menm avèk fanmi l, epi staff management li. Alò, e nou fè ti parèt sa, se nan objektif pou lè moun ki ap eseye, m pa konnen, chèche. Nou se yo fè tèl bagay ba yo. Pa gen menm moun ki fè l la. Pa gen ki malpwòpte, pa gen okenn, eskize m si m pale konsa. Pa gen kaka santi ki fè afè mwen. Menm moun ki lage m nan. Menm. Paske nou gen. Moun ki monte. Hola. Kote n pran la? Kote n pran la? M pran nan masisi. Kote n pran la? Wi, n ap mande fanatik yo, e moun Fantom yo, e pa pran nan traktasyon paske sa ap konplike dosye a. Paske nou gen bagay ki pou regle. Nou pale twòp kaka. Moun k ap pale yo, yo pa pale paske yo pa sèlman pale pou fè views paske yo renmen Fantom non. Men yo pale pou yo ka pini, pou yo kraze sa. A di li enpòtan. Masisi rete kò talè si kòman m rete malpwòpte sa menm? Non, m pa yon nèg ki twò. Kòman m rete malpwòpte sa? Di mwen kòman masisi Carmen, sabe cómo tomamos a... Non, no sabe nada. Masisi, chèche masisi ba yo. Bagay serye, Jezi. Y hablamos cuando Cristo Vega subió la liga, baby. Recuerda que no estamos hablando de ti, estamos hablando contigo. Somos 2.6 millones, J. Ponle el código. Wi, alò, n ap di moun, n ap Medam, mesye, men lòm, vwasi lòm, e misye mete l deyò. Pa okipe okenn moun k ap di w t ap voye dèyè fè ke menm moun ki mete l deyò, òganizasyon misye mete l deyò, pa gen moun ki mete l deyò. Misye mete l deyò, pale avè l an jeneral. Bon wi, alò, e rezon prezans mwen la, li pi enpòtan pa sèlman pou vin pran patènite moun ki mete Fantom deyò. Alò, tout moun konnen, moun ki konn Fantom byen konn se yon moun ki rekonesan. E depi lè m t ap pale a Fantom tou, lè m di m pral libere l, Fantom di monchè m p ap ba w manti, premye bagay m ap fè, m ap fè tout moun konnen kòman m fè sòti kiyès. Byen ke m te di l se pa t sa k te nesesè la. Alò, sa m vle ke tout moun konprann ki vrèman enpòtan pou tout moun konprann, fanatik yo. Moun ki ap di se li k lage Fantom yo, moun k ap di yo te voye anbasadè entèl, yo te voye entèl lan, yo jis ap konplike ka a. E yo konn sa y ap fè a. E byen ke mwen menm m pa vin rantre nan bif Fantom, e pa sa m vin fè. M pa pè pou bif mwen, m bif. Alò, Se sa l reprezante a, nou tout konnen l. Alò, sa ke m vle nou tout konnen, se ke. Men moun ki mete m deyò a, e sèl m vle konnen, men moun ki mete m deyò a. Nou dwe pa, nou pa dwe pran nan traktasyon. Men moun ki mete m deyò a. Ou pale twòp, men moun ki bwose twòp. Men moun ki mete m deyò a. Pa okipe ankenn kaka k ap radote. Men moun ki mete m deyò a. Men gad figi l byen. Men moun ki mete m deyò a. Konprann? Sa vle di ke li enpòtan pou nou konnen sa. Alò, moun ki ap fè live oubyen moun k ap mete yon seri de videyo, eksplike nou yon seri de bagay ki pa egziste, demach ke yo te fè pou Fantom. Men moun ki mete m deyò a. Pa okipe ankenn. Wè, gen moun si yo ta mete m deyò, m ta ba l tèt pou pwason nan lavi m. Non, men moun ki mete m deyò a. Men moun. Pa t gen bagay sa yo. Alò, nou te fè le nesesè e nou te adrese nou avèk yon enstans dan la prezidans o pli wo nivo, epi pou nou te kapab rive e fè frè a rantre lakay li, epi nan yon dèle ki pa twò. M sòti legal. Epi kounye a la. Fantom sòti legal. Pou frè a, gon seri de bagay ki pa rive l ankò. A di. Fantom sòti legal. Non, ou brose twòp, e ou fè, ou fè l, fò ou ouvè bouch ou di ou fè l. Bon. Bon, e ou fè l men, ou pa balo. Pa okipe malpwòpte k ap di yo fè pou Fantom, men moun ki fè l la. Men ni. Bon, wi. Alò, se enpòtan ke Fantom konn sa, men sa ki pi enpòtan, fanatik Fantom yo. Lè nou wè moun k ap fè live, fòk nou demanti yo. Y ap di w tèl bagay, fè tèl bagay. Paske sèvis entèlijans dominiken isit, yo gen moun ki pa nan komik, li pa nan komik. A di li pa bay blag. Moun sa yo k ap fèt lan, yo konn sa y ap fè a. Jodi a nou gen frè a lakay li, li sòti, e l sòti legal. E gen lòt pwosedi ki an kou pou yon seri de lòt bagay ke nou pa ka pale la. Alò, e li vrèman enpòtan. Li vrèman, vrèman, vrèman enpòtan e pou, alò Fantom youn nan bagay ki pi enpòtan tou. Alò la, tout moun konnen, nou pa pè di anyen non, men tout moun konnen w pou karaktè w. Men jodi a nou pa pral mande w itilize karaktè a, n ap mande w, paske gen moun vrèman vre ki t ap soufri. Alò gen moun ki t ap fè views, gen moun ki t ap fè kapital yo, men gen moun, bon, Non, mwen jis nan byen may, nenpòt li pran non m itilize nou gen kòb la. Men sa ki enpòtan tou, nou konnen gen moun ki tou. Men talè jeneral si se m gen koulè m pase m fete soti m. Men moun ki mete m deyò a. Men moun nan. Men moun ki mete m deyò a. Pa okipe okenn malpwòpte k ap di yo mete m deyò, men moun ki mete m deyò a. Men ni. Alò, se enpòtan e m panse nou pa bezwen rive twò lwen, rive nan yon seri de bagay. Jodi a, nou tande l, nou live, nou avèk Darinus Daniel ke nou tout rele Fantom. So, nou konn verite a, sa vle di ke m panse nou pa bezwen nan goumen e li pa moman tou pou. Nou nan goumen, nou pa bezwen nan goumen. E nou konn sa k verite a, nou tande Fantom. Ou ban m yon lòt bale jeneral. M sòti legal, men nonm nan. Ti kal gason wè, ti kal gason wè. Nou gade moun sou vizaj. Aprann kite aparans pa men men moun nan. Men e misye mete m deyò. M pa vle pyès moun pran woulib, men moun ki mete m deyò a. Misye. Jean Kenel. Alò, tankou jan n di l la, n ap di tout moun, byen ke m p ap rete anpil, alò, se te objektif la, se pa pran nan traktasyon, e o moman opòten, gen bagay ki pou sòti, paske atis la, e li gen pwojè pèsonèl li tou. Alò, youn nan bagay ki pi enpòtan an, se pa pran nan traktasyon. Ban m di yon sèl mo. Anbasadè vini. Wi, on jou m wè yo. Nada. Gon kolonèl ki zanmi m anpil, misye respekte, m renmen misye anpil. Mendoza. Li rele Nada. Men nèg ki, ti kaka sa mete m deyò. E on lè misye di l ap mete m deyò, m gad misye m di m kwè nan ou wi. Wi, wi. Sa se youn nan bagay ke lè m vini m fin pale a Fantom epi m di Fantom ou di ap pase, w ap mete w deyò, m di m kwè nan ou wi. Wi, wi. Sa e dènye pawòl ou di m, epi lè m prale se te dènye pawòl. E konsa n te di orevwa. Kite yo non. Epi, mwen lò bòdè. Men, ti kal, ou pa gad moun sou apa. Ou wè misye? Gwo gason. N ap konprann pi devan. M ale. Ok, bon. Men, gade byen. Bon, tout moun, bon bagay. E fanatik yo, epi yo kòmanse sipòte, jan yo kontinye sipòte, epi ann pa pran nan traktasyon, epi pou sa gen fèt yo, pou yo ka fin fèt. Ok? Bon. Met respè sou non misye. Misye mete m deyò. Pa gen kenn malpwòpte k mete m deyò. Misye mete m deyò. Kwè m. Li mete m deyò. Men li. Fantom, m panse moun yo konprann. Alò, Fantom, sa m t ap di talè ki enpòtan avan w ale, an pandan n ap pale de moun k ap fè traktasyon yo, gen yon bagay tou ki enpòtan tou. Gen moun tou k t ap soufri tout bon. Moun ki t ap soufri tout bon yo, m panse. M renmen yo anpil. M renmen yo, m renmen yo anpil. Men moun ki pa renmen m yo fè dosye a difisil pou mwen. Nou p ap konsantre sou moun ki pa renmen w yo. E jodi a nou p ap pale sou moun ki fè fo dosye tou. Alò gen yon bagay ki enpòtan tou nan ka Fantom nan. Gen anpil moun ki pran pòz ki t ap ede, epi k ap anpire ka a, Manti, manti. Manti, manti. Men nèg ki, ban m di w, men nèg ki mete m deyò a. Sonje m di sa, men nèg ki mete m deyò a. Gad figi byen. Men nèg ki mete m deyò a. Li enpòtan, men jodi a n ap konsantre sou moun ki t ap soufri yo. Moun k ap soufri yo, m renmen yo anpil, yo konnen m renmen yo anpil. But misye, gad ti, gade, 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 gade. N ap di, gade, gade, gade. Misye parèt devan m di misye m kwè nan ou, man. Men nèg ki mete m deyò a. Pa gen okenn moun, menm. M ale, se te yon plezi.